Bagay yo pran yon lòt level. Nou gen Blondedy Ferdinand ki arive fiyanse avèk D-Perfect jounen jodi an ki se 8 mas 2021. Rete branche pou n al wè kòman sa te ensi ke li te onore plizyè fanm ayisyèn. Rete branche! Oh my God! Yon pantalon ble ankò, Premye moun li te onore a se yon dam ki toujou sou Facebook ki rele Natacha. Sa se premye moun li te onore, li fè konnen ke li vrèman renmen dam sa paske li redi anpil nan peyi Ozetazini. Sa se premye moun li te onore. Lòt moun li te onore se, m bliye non dam lan, li menm li te onore l tou. Sa se tout fanm ayisyèn ke li te onore. M kapab di nan fim ki rele I Love You Anne nan, m kapab di se Anne li te onore. Twazyèm moun li te onore se Emile Michel. Se dam sa a nou konnen ki fè anpil aktyalite nan etchenmay la avèk mizik li, avèk vwa la. Sa se lòt moun ke li onore jounen jodi a ki se 8 mas 2021 an. Lòt moun li te onore ankò se madam sa, kote ke m kapab di se Jessica, li onore li, li fè l konnen ke li renmen l. Se tout fanm ayisyèn sa yo Blondedy te mete sou kè l pou l te onore yo jounen jodi an ki se 8 mas 2021 an. Lòt moun ankò se Fabienne Cola, kote ke tout moun konnen li jwe nan fim. E si w pa sonje fim li, ou kapab ale sou YouTube, sou Facebook, depi w tape Fabienne Cola w ap kapab retwouve tout fim li jwe ladan yo.